Bondye beni nou, chak òm de Dye, chak fanm de Dye ki pral tande videyo sa. Depan de lè w pral tande l, bonjou, bonswa. Nou toujou tande pale de fokis. Fokis, kisa sa vle di? Kisa sa vle di fokis? Fokis se lè ke ou gon bagay ki atire atansyon w epi ou fokis sou li. M ta kapab di yon chofè se yon moun ki fokis anpil paske si ou sou yon highway, w ap kondwi, ebyen ou pa fokis sou sa w ap fè a, ou riske pèdi lavi w nan yon klendèy. Ou riske pèdi lavi w. Paske si w pa fokis, ou pral antre anba machin, ou pral tonbe nan falèz, w ap pèdi lavi w. Men, ou wè chofè a fokis, chofè a fokis, tout kote l ap pase, li fokis pou machin li, machin li pa dwe frape. Enben, se pa de fokis sa a nou prale, se yon parantèz mwen jis ouvri. Men nou pral pale de fokis, lè w fokis sou Bondye. Lè w fokis sou Bondye, zye w rete sou Bondye, fikse sou Bondye, paske w fokis. Nou pral gade 2 Wa, 2 Wa 2, le vèsè premye a kontinye, nou wè kote ke lè Dye te gen pou l anleve Eli, sèvitè li, e manda Eli te fini, ebyen, li te gen pou l anleve Eli, Eli gen pou l te moute nan syèl. Men te gen Elize ki te sèvitè Eli, e kote ke Bondye te bay Elize mesaj, kote ke li pral anleve Eli. Ebyen, Eli te lavil Gilgal ansanm ak Elize. Eli di Elize rete lavil Gilgal, mwen m pral Betèl. Mwen pral priye Betèl. Ebyen, Elize fokis sou Eli, li di, non mèt, m prale ansanm avè w. M prale ansanm avè w e Betèl. Pandansetan, ebyen, Elize, li pouswiv Eli rive lavil Betèl. Lè rive la, gen 10 pwofèt Bondye ki di konsa, ki di Elize konsa, w ap pouswiv Eli, e kite nou di yon bagay, Bondye pral anleve Eli wi, Eli pral ap anleve jodi a. Elize di nou pa bezwen di m anyen, mwen konnen tout bagay, men kite m swiv Eli. Rezon mwen fè videyo sa, se pou m atire atansyon w. Èske ou fokis sou Bondye vre? Èske se pa sou show off nou ye? Ou ka andedan legliz, ou sou show off, ou pa fokis sou Dye vre, men ou fokis pou fè moun wè w ap dirije, ou fokis pou fè moun wè w ap preche. Ou fokis pou fè moun wè w ap preche, ou fokis pou fè moun wè ou konn dirije. Men èske ou fokis sou Bondye vre? Objektif final la se fokis sou Bondye. Se Bondye ki enperatif la. Fokis sou Bondye mon frè, ma sè, fokis sou Bondye. Paske ou ka fokis sou yon moun, nan moman difisil ou yo, li pa ka fè anyen pou ou. Men si w fokis sou Bondye, Bondye konn bon tan yo, li konn move tan yo, li konn sikonstans yo, li konn fè moman de tristès yo chanje an jwa. Ou wè Eli, Eli gen pou l anleve, Elize la l fokis, li di fò l wè lè mèt li ap anleve. Sèke li fokis, e ou menm ou ka toujou mete bèl kostim ou pral legliz. Si w pa fokis, pou tan ou la wi, tan w ap pèdi wi, si w pa fokis. E anlèvman an ka fèt ou la andedan legliz ou pa konnen si anlèvman fèt. Fokis non. Youn nan bagay ki fè m plezi se lòske Dye pa konn kite pitit li nan fènwa depi nou rete an komin akò, depi ou rete nan la sanktifikasyon. W ap wè Elize rive lavil Betèl, ebyen 10 pwofèt yo di Elize, e Bondye pral anleve mèt ou a, Eli l pral anleve l. Ebyen Elize di, e ke lonvèl, nou pa bezwen di m anyen, m ap swiv mèt mwen. Elize fokis pou jiskaske Eli anleve. Tout vil Elize pase, Eli pase Elize dèyè l, Elize jwenn mesaj de la parole de Dieu, li jwenn pwofèt ki di. Èske pwofèt sa yo te kominike? Non, yo pa t kominike, men Sentespri, lè Sentespri bezwen fè travay li, li pase pa moun ou pa t atann pou l fè travay li, pou l bay mesaj ke li vle fè pase a. Ebyen, chak kote Eli rive, Elize dèyè l, men Elize jwenn pwofèt Bondye ki di l, Bondye pral anleve mèt ou a ki se Eli. Men malgre sa, Elize fokis, li di fò m wè anlèvman an. Konbyen moun k ap fokis? Èske w fokis? Konbyen òm de Dye k ap fokis koulye a pou mete talan de kote pou anbrase gras pou fè travay Bondye a? Konbyen fanm de Dye k ap mete talan de kote pou pran, anbrase la gras de Dye, la sanktifikasyon pou fè travay Bondye a? M vle atire atansyon w. Ou ka toujou ap fè sa yo la, anlèvman fèt, epi w pa konnen wi pitit. A, kite m di w bagay la byen. Se atansyon m vin atire. E si ou santi sa fè w plezi pou jèm videyo a, jèm li. Si sa pa fè w plezi tou, pa gen pwoblèm. Men youn nan bagay ke m vle fè w konnen, lè jou a rive, si w pa fokis, tande w ap tande yo di w retou Kris la te fè. W ap tande yo di w Kris te retounen, si w pa fokis. E wè kòman Elize fokis sou Eli jiskaske yon toubiyon desann nan yon cha dife, e avèk yon cha dife, pran Eli, Eli moute nan syèl. Se sèlman manto a Eli gen chans lage bay Elize. Epi Eli moute, l ale. Ban m di w yon bagay, ou wè kòman Elize arive wè anlèvman Eli, paske l te fokis ki fè l kapab wè sa. Si l pa t fokis, se di yo t ap di l Eli anleve. Men Elize pa bezwen moun di l anyen paske l temwen ke Eli anleve. E ou menm, èske w fokis? Fokis je w sou Bondye non, ou fokis sou moun twòp, ou fokis sou latè twòp, sou byen latè, byen materyèl, ou fokis sou bagay perisab yo twòp. Fokis sou Bondye non, lè a rive. Lè a rive pou fokis sou Bondye. Lè a rive wi frè m sè m pou fokis sou Bondye. Ke Bondye beni w wi, ou menm ki pral tande videyo a. Si sa pa deranje w, pataje videyo a bay yon lòt sèvitè, yon lòt sèvant la tande l. Paske si nou ret sou show off mezanmi, tan n ap pèdi, bon mete bèl rad, achte rad chè, soulye chè, vin chita la, nou p ap regle anyen, nou pa fokis sou Bondye. Nou pa fokis sou Bondye. Lè jou a rive, jou anlèvman an, rete n ap rete konsa, nou wè, nou tande yo di Jezi te vini, epi moun ki t ap mennen yon bagay serye, nou wè rad yo rete atè bò kote nou wi. Epi n ap mande yo, Jezi te vini? Ebyen ann fokis tande. Menm jan Eli moute nan syèl, men Elize fokis. Li wè ke mèt li a anleve. Konprann? Ke Bondye beni w. Non pa m se Frè Senbe Ig. Se yon reyèl plezi pou m te fè ti videyo sa a pou ou menm ki pral tande l. Pa gade l sèlman pou w pataje l bay lòt moun. Kòmante l, repibliye l frè pa m. Ke Bondye avè w, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Mèsi, se te yon reyèl plezi, se Frè Senbe Ig. Pa bliye m te fè pasaj kote m ap pale a se nan 2 Wa 2 vèsè premye a kontinye.